Kyèt mesye, gad kòman lavi dwòl pou mwen mesye. M rive nan yon moman m pa wè sa pou m fè ankò non. Mesye, èske se lavi a ki di sa? Men m kite Ayiti mesye, m kite madanm mwen, m kite pitit mwen. M ap mache chèche travay, m pa ka jwenn travay. E tout kote m pase yo pa resevwa m, e m pa gen papye. E pou m fè, bon men vye rad sou mwen, dat kay mwen bout, m pa ka anfème yon chanm, m pa ka double, bon m pa konn kisa pou m fè. M pral mache, mande kanmenm fò m jwenn yon travay. Gadon lavi. E se kounya m vin konprann sa k Sendomeng nan wi. Alò yon moun ou wè Sendomeng gade eta m. Li m ap chache travay m pa ka jwenn travay. Yon moun ou wè w Ayiti, ou cho pou vini Sendomeng, e ou pa gen marenn ou pa gen parenn pou vini Sendomeng, e pou panse lavi ap dous pou ou, tonnè kraze m si se pa t kidnapin bay sa a, peyi m t ap pi bon toujou. Oh, bonswa patwon. Anfòm wi. Wi. Patwon, patwon e pa fòt mwen ki fè m konsa non. M gen de konbyen tan depi m sot Ayiti, dat kay mwen bout m pa ka peye kay. Egal la. Ki pwoblèm ou menm? Patwon, pwoblèm mwen, m kite madanm mwen Ayiti. M gen nenpòt 1 an depi m kite Ayiti. Men, pwoblèm ki pase, m pa ka jwenn travay, m pa gen papye. Kòm m konnen se nan zòn nan ou ye, m pa konn nan ki fason, èske w kapab ede m? Pase m bezwen ede madanm nan, m pa konn kisa w ap ka fè pou mwen, pase m nesesite travay la. Monchè, m ka ba w travay. Gon pakèt Ayisyen ki gen pwoblèm papye. Ayisyen yo pa vle, sa k rele papye a, yo pa vle genyen l menm. So, gon pakèt Ayisyen k ap kite Ayiti pou yo vin an Repiblik Dominikèn. Se kòve y ap vin fè paske yo pa gen papye, sa k ap pase anba bwa. M pa konprann sitiyasyon sa. Patwon, si w ban m ti travay la, l ap bon pou mwen menm, menm pou m ta regle papye m pou m ta bagay, men fon fason mwen silvouplè Bondye a beni w. Sa vle di ou menm, jan m wè w la, tout sa la w pa travay, ou pa pral travay. Bon patwon, m oblije, bon si m pa gen kòb pou m achte savon pou m lave, bagay yo difisil, se vre m kite Ayiti, bagay yo difisil pou mwen, m pa gen kòb pou m achte savon. Men sa m ap fè pou ou, kòm m wè ou genlè enterese de travay, e pa travay non ki gen isit yo. Men kanmenm ou ka jwenn ti bagay pou ou jere may ou, ou anfème kay ou nòmalman. Men m ap rele w. Se pa kont, m ap rele w. Ok? Enben ok patwon, silvouplè Bondye ta beni w wi, paske m nesesite ti travay la m bezwen. M pa konn nan moman kote madanm mwen kote l pa ye, m bezwen men m rele li pa rele m, bon m pa konnen èske se pou yon lòt moun ki pran l kòm m pa janm tande l m pa konnen. Antouka mèsi patwon. Enben ok m ap rele w. Ok, m pa, mèsi patwon, mèsi patwon. Ok. Ok patwon. Se bon devwa w fè, ok? Ok, ok patwon, mèsi, Bondye ap beni w patwon. Dakò, dakò, dakò. Mesye, si patwon te ban m ti travay la, l ta byen bon wi, men, ou wè, bon, ou wè depi w p ap travay, fanm yo ap kite w. Bon, men m gen madanm mwen la, mesye, m pa konnen paske m p ap travay la, l genlè kite m, anfen, sa sa m ta fè. Antouka, ban m ale. M pral gad kote m jwenn yon lòt travay ankò, papa. Se talè a la m sot kwaze yon ti jèn la mesye, ti Sendomeng nan dwòl li fòkè. Gade aprè la m gon ti frè m la mesye, m di misye, ah Sendomeng dwòl wi, Sendomeng pa Ayiti non, Ayiti ou ka fè yon ti bagay omwen gon moun ki ka rele w. Men isi a la gen yon pakèt ayisyen ap moute san papye, yo pap jwenn travay. But vi isi a di, ou pa pran travay madanm ou ap kite w. Men m pale yo, m di Sendomeng pa dous, yo panse Sendomeng se richès ki gen ladan l. Lè bourik la t ap kaka lò lò Sendomeng nan, li pa kaka lò ankò, paske moun ki te la lontan yo, e yo te gentan jwenn tout sa yo te jwenn nan Sendomeng. Kounye a, moun k ap vin kounye a pa ka jwenn bagay sa ankò. M pale yo, y ap vin goute pou yo wè. Pou yo vin goute. Apa misye vin goute la li menm. M pral fè l travay. M pral fè l travay anpil pou sa. Oh, cheri, ah, cheri, nan moman vakans sa la, se la m toujou vini, m vin pran ti plezi mwen, vin gade misye k ap jwe foutbòl. Vin fè ti spò tou. Bon, kote la, ou konnen, nan moman la, nou ti jan bonè. Sa ka rive se solèy la ki fè m poko ka soti. Men pa wè, la ou konn vini? Wi, la m vin pran ti detant mwen. Vrèman kife. Poukisa ou pa janm vin la avè m? Bon, cheri, konnen, mank de tan tou, lè m toujou vin la, ou menm ou toujou ap regle bagay fanm, ou konprann? Se sa k fè m pa pran. Men pa fanm, pa fanm pa gen anyen m ap fè lakay la, ou ka vin la. Bon, sa de fanm nan gen toujou kòb. Wi, sa de fanm. Se vin gen rezon. Gen de pafwa m mande solitid la. Ou konprann? M mande solitid la pou m pou kò m. M tou enjoy mwen. Ou konprann? E men la, mesye, fò m vin distrè la, cheri. La ki genyen? Oh, wi, wi, la ki genyen. Mwen vrèman ki genyen. Kilè w ap kite mwen? Kòm si m di nou konn jwe foutbòl. Oh, ou pral nan ekip feminin ayisyen? Ah, mesye, ki pa pwoblèm. Ki pa pwoblèm. Jis, yon ti tan nou bezwen pou sa. Eskize m, wi, bonswa. Bon, se yon ti pwoblèm m te gen la, wi, silvouplè. Kisa w gen, frè? Kòm nou konnen lavi a pa dous pou mwen, m kite Ayiti lontan. E pa dat m ap chèche travay, m pa ka jwenn travay. Lavi pa dous pou ou menn. Al chache kote pou w jwenn travay la, yo di w gen travay isi a, frè. Men patwon, ou pa sipoze di m sa konsa. Non, m pa gen travay isi a. Li wè m gen magazen isi a. Se pa t lavi a. Li wè m gen antrepriz. M pa bezwen konnen, cheri. Se pa t lavi a, patwon, èske m te ka vin mande w travay, patwon? Nan moman ou wè m ap pale ansanm avèk madanm mwen, m pa menm gen tan menm. Non, ou pa bezwen fè m malonèt non, vrè patwon. Li vin gate san m, cheri, li vin gate san m. M pa responsab. M pa responsab. M pa responsab, cheri. Antouka, mèsi, mèsi, patwon. Mèsi, ou pa di m anyen m ale wi. Isi a pa gen antrepriz, papa. Imilyasyon pa echèk. Eh, vini m pale w, vini m pale w. M gon travay, m gon travay nan yon jaden dèyè a. Oh, ou gen travay pou mwen, patwon? Wi, m gon travay pou ou. Mèsi Bondye, mèsi Bondye, mèsi Bondye. Ou wè nan lavi sa, fò pa dezespere. M ta di w mèsi anpil wi, patwon. Mèsi wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Non, m ap ba nou bon sèvis. M ap ba nou bon sèvis paske. Pase ban m nimewo w. M ap ba nou bon. M bezwen antre madanm nan. Madanm mwen, depi lontan, m pa janm tande l depi avanyè. M bezwen l. Se sa k fè m vin mande ti travay la wi. Madanm ou pa vin kote avè w? Non, li Ayiti wi. M bezwen 67 13, patwon. Wi, Gabriel. Ok. Gabriel, m ap rele w, tande. Ok, patwon, mèsi anpil wi. Ou mèt poze w, m ap ba w kou. Ok, patwon, mèsi wi. Mèsi wi, bèl madanm. O, Bondye beni w wi, bèl madanm. Mèsi wi. Mèsi, patwon. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, patwon, pa gen pwoblèm. Èske se yon bon pwoblèm, frè? Wi, m bezwen travay. N ap rele l demen maten. Wi.